Ou menm ki se Ayisyen, nèg nwa parèy mwen, verite sa se pou ou. Malgre m konnen yo fè nou rayi verite, yo fè nou rayi tèt nou. Avan m di verite sa, m ap di nou Jezi Kris egziste. Men ann Ayiti, gon Jezi y ap bay ann Ayiti. Jezi sa s on Jezi nèg yo konplote. Nèg pastè sa yo k ap bay Jezi sa, yo konplote. Se menm jan w wè jounalis la konplote, menm jan w wè politisyen yo konplote, menm jan w wè milat siwo-libanè a konplote avèk menm ougan an. Tout ap travay pou yo detwi ti nèg nwa tèt grenn sa. Ebyen, men kòman yo chak opere. W ap jwenn pastè a, ki Jezi ou panse l ap preche w? L ap ba w ti Jezi nan bèso a, ti Jezi anyo a. Pou l kapab fè w dou, pou l kapab fè w aksepte tout mizè, pou l kapab fè w aksepte tout tray. Lè w gade ann Ayiti pou w wè se yon sèl moun koulè ki gen koulè po wouj, ki gen cheve swa se yo k ap viv tankou moun. Epi pastè ap ba w levanjil, l ap fè w dou, l ap fè w tounen zonbi pou w aksepte mizè a, li di e nan syèl ou prale. E moun ki nan peyi etran, nan Etazini yo, moun ki Kanada yo, moun ki la Sendomeng tou pre w la, yo pa preche yo Jezi sa. Yo preche yo yon Jezi ki konnen fòk ou defann tèt ou. Yo preche yon Jezi ki se le lyon, Jezi yon lyon li ye. Jezi se li menm ki te di David koupe tèt Golyat. Se Jezi sa ki te di Jedeyon pou l chwazi 300, 300 nèg ki konn goumen pou al goumen pou defann dwa yo, pou yo ka manje, pou yo ka bwè, pou yo ka viv tankou moun. Men ann Ayiti, pastè vòlè sa yo, yo renmen preche Jezi ki se anyo a, yo renmen anyo sa pou yo ka kòche l. W ap wè y ap ba w Jezi sa, men y ap pran 1000 goud nan men w, y ap pran kòb nan men w pou yo fè bèl kay, pou yo voye madanm yo a pitit yo al viv byen nan peyi etranje. Epi pitit pa w, ou menm, ou pa ka manje menm yon bon diri a grès. Ebyen, nèg pastè sa yo, nèg prèt sa yo, se menm vòlè a, ou mèt wè yo se advantis, yo se pwotestan, yo se katolik, yo se batis, yo se mòmon, yo tout se menm vòlè yo. Yo mete yo an Ayiti, se pou yo kapab fè pèp la dous. Jenn gason an te mèt gen tout fòs li, depi l wè nèg la parèt, yo mèt tiye l, l ap pise sou li. Yo di w, pastè a di w, se Bib la ki di renmen, renmen moun ki ènmi w. Poutan manti! Jezi w ap di, w ap priye pou ènmi w lan, Jezi konnen ou pa renmen ènmi an. Lè w wè ènmi an, se pise w pise sou w, ou pa ka priye pou ènmi an. Sispann bay Bondye manti, Bondye konnen nou pè nèg ki a zam nan, Bondye konnen nou pè chimè a, Bondye konnen nou pè gang nan. Li lè pou n sispann pran manti nan men pastè vòlè sa yo, tout pastè w wè an Ayiti, yo tout ap travay pou milat siwo libanè a, yo tout ap travay pou peyi Etazini, pou peyi Lafrans, pou yo kenbe nou tout ti nèg nwa tèt grenn nan mizè, nan inyorans, nan zonbi, depi lè yo fin tiye Desalin. Depi lè yo fin tiye Desalin yo divize peyi a. Gade nan lekòl yo, yo divize w. Depi timoun nan fin al lekòl, li fin konn, li fin konn li, li fin, li fini lekòl, w ap wè li tou divize avèk manman l ak papa l. Menm yon bokit dlo l pa ka al pran. Okontrè, li menm ap chèche pou l korije paran an, pou l ap pase paran an nan betiz lè paran an di yon bagay ki pa byen. An kreyòl, paske paran an pa konn pale ti bout franse l pale a. Lage tankou divizyon. Al gade ougan yo. Ougan yo kiyès ou wè y ap bay kout poud, y ap bay kout zengè, y ap fè tounen zonbi, ou menm ti nèg nwa tèt grenn. Yo pa ka janm al bay yon milat siwo-libanè pou yo ba l kout poud, pou yo fè yon milat siwo-libanè pou l tounen zonbi. Sèl ti nèg nwa tèt grenn nan. Yo tout konplis. Nèg la mason, se ti nèg nwa tèt grenn li al fè pè avèk mason l lan. Ebyen, m ap fè w konprann ou menm jodi a, Ayisyen, pou w non sèlman pa kwè nan pastè vòlè sa yo, si w gen Bib, ouvè Bib ou. Ouvè Bib ou nan Jenèz. Li tout pasaj la, epi w ap wè kote Dye se li menm ki kreye w, epi mete ajenou. Te mèt etèn tout limyè, epi met ajenou, pale avèk moun ki te kreye w la. Sispann kwè nan pastè vòlè sa yo, yo tout se yon bann konplis. Al mande yon pastè, di l kòman fè ou menm ti nèg nwa, ou te mèt etidye, ou te mèt gen doktora, lavi w toujou ap pase mal. Ou konn sa l ap di w? L ap di w se dyab rasyal wi ki fè w sa. L ap di w e priye pou l priye pou ou. Men l p ap janm di w se richès peyi a ki bloke nan men sèlman ti gwoup moun po wouj milat siwo-libanè a. Li p ap janm di w sa. Paske e mèt li. Si l di w sa, ou pral revòlte kont mèt li e je w ap vin kale, ou p ap pote kòb ba li nan legliz la ankò. Li p ap ba w verite sa. Al mande on direktè lekòl poukisa yo pa anseye w nan lang kreyòl la. Non, l p ap anseye w nan lang kreyòl la. Paske si l anseye w nan lang kreyòl la, je w ap vin kale jan w wè je m kale la. Si je w te kale, fò w ta ka poze kesyon. Kijan fè yo di w tout ansyen zansèt yo, yo pa t al lekòl, yo pa konn li? Kijan fè se an fransè y ap rakonte w istwa peyi w la? Avan pou yo rakonte w istwa peyi w la, yo sipoze ap bat ou, yo sipoze ap fann do w anba kout chaplèt. Si yo t ap rakonte w istwa peyi w nan lang ou, nan lang kreyòl la, ou pa ta sipoze ap pran baton non. Al mande moun ki vwayaje yo si yo janm kale yon timoun Ozetazini, si yo janm kale yon timoun an Frans, si yo janm kale yon timoun Sendomeng, si yo janm kale yon timoun ann Espay, poutèt kisa yo pa kale yo nan lekòl? Paske y ap aprann yo, y ap anseye yo nan lang matènèl yo, y ap anseye yo nan kilti yo. Men ou menm ann Ayiti, ou konn poukisa yo pa anseye w nan kilti w, nan lang ou? Paske lang kreyòl sa, si w ap gade m byen, w ap santi sa. Nan lang kreyòl la, gon pouvwa. Lang sa se yon lang mistik li ye. Se Dye ki te bay zansèt yo lang sa. Paske zansèt yo, yo di, blan franse yo di yo pa moun, yo pa gen nanm, yo pa gen espri. Se poutèt sa yo te mete yo nan esklavaj. Men, Kreyatè a ki te kreye yo, fè yo konprann e pa bèt yo ye, yo pa sipoze gen chenn nan pye. Ebyen, Kreyatè a ba yo yon lang pou yo te kapab kominike, pou franse a pa t konprann sa yo t ap di. Epi yo ini yo ansanm, yo pale kreyòl ansanm, len konprann lòt, epi yo batay, yo fè ou menm jodi a, ou pa gen chenn nan pye w. Kisa w ap fè a sa ou menm? Jodi a, vye vòlè sa yo, kit nan lekòl, kit pastè, kit se ougan, yo tout ap detwi w. Poutèt kisa w pa ka wè sa? Paske w gon chenn. Ou gon chenn nan kràn tèt ou. Chenn sa, se paske w ap pale franse wi, ki fè chenn sa nan tèt ou. Mwen menm frè w k ap pale avè w, m te enstwi nan menm lang franse sa a ann Ayiti wi. Malgre m etidye an franse, men kounye a, m vin dekouvri verite a. M pa, depi yon moun ou vin pale franse avè m, m ap kaka sou ou wi. M ap fann ou. Paske depi w vin pale franse devan m, se abese w ap vin abese m, m pa franse. Kijan w fè ap vin pale franse avè m? Pou sa franse fè ti nèg nwa tèt grenn pou m ta kontinye ap tann yon vakabon k ap vin pale franse devan m? Chak moun ou wè k ap pale franse, men sa l vle di w. Moun ou wè k ap pale franse avè w, kit s on nwa, li s on alyene. Lè l alyene, ou konn sa sa vle di? Sa vle di, li di mèt li ke li aprann lang nan byen, li aprann lang mèt li byen. E ou menm ti nèg nwa, lè l vin pale franse avè w, li vin abese w, li vin montre li siperyè ke ou. M ap mande w depi jodi a, depi w ta wè yon nèg nwa, osinon wadèvè blan ki vin pale franse avè w, voye l anlè pa atrap li. Voye l anlè pa atrap li. Sitou si se yon ti nèg nwa menm jan avè w. Yo toujou ap vin di w ou pa pale franse. Yo toujou ap vin korije w. Mwen m vle pou yon Ayisyen vin ouvè dyòl santi l la pou l vin pale franse avè m. Pou l vin pale franse avè m. M pa franse. Si l vle pale franse, e pou l al jwenn papa l, ki te blan franse ki te fann bouda manman l a papa l, ki te mete papa l nan esklavaj, ki te mete manman l a papa l nan chenn, e pou l al pale franse avè yo an Frans. Men mwen menm, si yon nèg vle pale avè m, e pou pale kreyòl avè m, e pa kreyòl fransize non, e pou pale kreyòl bosal la, kreyòl langèt la, kreyòl pwèl la, kreyòl bosal la, kreyòl Desalin nan, kreyòl Kapra Lamò a, kreyòl delivrans lan, e li, si yon nèg vle pale avè m pou l pale. Afè franse w la pral pale franse avèk franse parèy ou. E m ap di sa pou tout alyene k ap pran pòz pale franse. M ap fè nou konnen, m ap di l an franse pou nou tande. L'Europe est blanche. Pa gen yon blan franse ki se blan nwa. Yo ka di w franse sou papye, yo ka di w nèg nwa, ou franse sou papye, men l'Europe est blanche. Ok? E lè w di Lewòp, ou wè katolik. L'Europe est blanche. Ti alyene, zonbi. Kisa lang kreyòl la fè w fout rayi lang kreyòl la? Hein? Ou kapab di lang fransè a, depi w di lang fransè ou wè Lafrans, ou wè Napoléon ki te mete papa w, ki te mete manman w, ki te mete grann ou nan esklavaj. Men lang kreyòl la kisa l fè w? Santi kaka, kisa lang kreyòl la fè w? Zonbi, kochon, kisa lang kreyòl la fè w? Se lang kreyòl la ki fè w pa gen chenn nan zago jodi a, kisa lang kreyòl la fè w? Depi w pa ouvè dyòl kaka w la pa pale, ou pa pale fransè ou pa santi w moun. Kisa lang kreyòl la fè w? Santi chen. E fransè w ye kochon? Ebyen al fout pale fransè w la lafrans. Mwen menm pa janm, depi w vin pale fransè avè m m ap kaka sou ou. Paske mwen menm m se Desalin. M se kapra lamò. M se kreyòl. Depi Ayisyen ta sispèk on Ayisyen parèy li ap pale fransè avè l, se pou l deja wè s on trèt ki devan l, se pou l deja wè s on trayizon ki devan l. Ou pa wè pil vòlè lè yo pral nan politik, lè yo pral nan kanpay, yo mache nan tout mòn, yo al bay pèp la manti an kreyòl, yo pale a pèp la an kreyòl. Men imedyatman yo moute nan pouvwa wè y ap pale fransè, yo gentan trayi pèp la. Paske tout moun nan mòn yo ki te vote w yo, yo pa fout pale kreyòl, yo pa fout pale fransè. Se kreyòl yo pale. Ou menm w ap moute avèk bra fransè w, w ap fè diskou an fransè. E avè yo w ap pale? Non kamarad, w ap pale a mèt ou. A mèt ou w ap pale, e pa avèk moun ki te vote w yo w ap pale. Santi chen, an Ayiti, nou tout k ap pale fransè, nou fout trayi pèp la. Kòman w ta vle an Ayiti 95 pousan ti nèg nwa tèt grenn, yo tout pale kreyòl, kreyòl bosal, gen 5 pousan sèlman ki pale fransè. Ebyen poutèt 5 pousan sa a, tou le 95 pousan ap soufri. Gade byen pou w wè, sèl moun ki pale fransè an Ayiti, ki se 5 pousan, se yo k ap viv tankou moun. Se yo ki gen kouran, se yo ki ka al lopital nan lòt peyi. Se yo ki konn sa yo ap manje demen si Dye vle. Se yo ki pa konn mizè. Se yo pitit yo ka al lekòl. Ebyen Ayisyen, li lè pou n revòlte. Depi se nèg, milat siyo-libanè, ki gen asosye, ki gen konze, ki gen alyene avè yo, ebyen nou p ap pran 215 an ankò. Depi lè yo fin tiye Desalin, se sèlman ti nèg nwa tèt grenn, depi l fèt nan peyi a, li tou kondane pou lavi l pase mal, li tou kondane pou l ap soufri, li tou kondane pou l fini mal, li tou kondane pou l fini an zonbi. Tout jèn an Ayiti yo di se gang yo ye. Sa k fè sa? Paske milat siyo-libanè yo, yo kreye yon mizè, yo kreye yon povrete. Ebyen depi yo fin kreye povrete sa a, depi yo pote zam nan bay jèn nèg nwa tèt grenn yo, yo oblije pran l. Paske mizè a twòp! Men se pou tout Ayisyen konnen ke nèg ou wè avèk zam yo, nèg nwa ou wè avèk zam yo, yo pa konn vwayaje non. Se yon bann ti mesye, yo e nan geto yo rete, yo pa menm gen rad pou yo mete, yo pa konn vwayaje. Se moun ki pote zam nan ba yo a, se yo k bandi, se yo ki gang. E toutotan nou pa touye tout nèg k ap pote zam nan peyi a, ki se milat siyo-libanè, se yo menm ki gen pò prive, se yo menm ki gen franchiz dwanyè, se yo menm ki genyen machin diplomatik k ap pase a zam, polis pa ka kanpe machin sa yo. Se yo k bandi. Tiye tout bandi nèg nwa ou wè avè zam nan men yo, demen si Dye vle w ap gen plis ke yo menm. Sa k fè sa paske ou pa atake vrè bandi a. Vrè bandi k ap pote zam nan ou pa atake yo. Vrè bandi yo m ap site non yo ba yo. Non yo se Akra, se Bidjo, se Cherif Abdala, se Bosan, se Brant, se Patrik Mousiak, se Boulòs, se Dimitri Vòb, se Pacha Vòb, se Apèd, se Renòl Dip, se yo ki bandi, se Lè Kals, se Brant, se Kal Brawon, Se yo ki bandi, se yo k ap enpòte zam nan peyi a, se yo k ap tiye pitit Desalin yo, se yo menm papa yo te tiye Desalin. Papa yo se te Petyon, Byasou, Rigo, Bwaye, Kristòf, papa yo tiye Desalin. Poutèt kisa papa yo tiye Desalin? Paske Desalin t ap mande pou ti nèg nwa a te jwenn nan richès peyi a tou, pou ti nèg nwa tèt grenn nan te viv tankou moun tou. Se pou sa yo te batay. Ebyen milat siyo-libanè yo, yo mare konminezon. Avan yo touye Desalin, yo fè pwopagann dèyè Desalin, yo di Desalin se yon diktatè, epi yo tiye Desalin. Ebyen, jounen jodi a, men pitit yo kontinye ap tiye pitit Desalin yo, ki se ti nèg nwa tèt grenn. Depi yon timoun fèt ann Ayiti ou gen koulè nwa, ou tou kondane pou lavi w pase mal. Ebyen, jounen jodi a, gras a rezo sosyo yo, ou menm Ayisyen, kit ou Ayiti, kit ou nan geto, kit ou nan dyaspora, nou tout ap sibi. Ou pa bezwen panse paske w nan dyaspora, ou epanye non. Lè w voye kòb bay fanm ou, kiyès k ap resevwa kòb sa yo an dola e yo pa menm vle bay fanm ou kòb la a bon mache, yo kenbe dola nan zago yo epi yo bay fanm ou lan ti goud. E milat siwo-libanè a k ap pran kòb sa yo wi. Ou panse w epanye pandan w nan peyi etranje a? Non! Ou pa epanye zanmi m. Ou toujou ap soufri, se yon egzil fòse yo ba ou. Gen anpil dyaspora la ki vle tounen lakay yo pou y al envesti an Ayiti. Gen dyaspora ki gen 20 tan, ki gen 30 an, ki gen 25 an, ki gen 30 an deyò. Yo tout bezwen sòti nan fredi a pou yo rantre an Ayiti. Men milat siwo-libanè a, yo mete w deyò epi yo mete yon baryè. Yo koupe pon an pou w pa ka tounen nan peyi w. Paske si w tounen, dyaspora ap vin konstwi peyi a, dyaspora ap vin envesti nan peyi a. Vòlè sa yo pa vle pou pyès dyaspora tounen an Ayiti pou vin envesti. Ebyen lè a rive pou revolisyon an kòmanse, koupe tèt boule kay l ap ye. Koupe tèt boule kay milat siwo-libanè l ap ye. Fòk nou vanje Desalin. Fòk nou vanje tout Ayisyen ki mouri yo. Malgre se Ayisyen parèy nou yo itilize, men n ap padone Ayisyen sa yo epi n ap mache pran milat siwo-libanè sa yo. Aba vòlè sa yo, aba milat siwo-libanè ki gen 215 an. De 1806 a 2021, sa bay 215 an. Depi se sèlman ti nèg nwa tèt grenn ki pral nan prizon. Depi 215 an, se sèlman ti nèg nwa tèt grenn ki toujou konn mizè. Al mande tout ONG k ap vin bay èd ann Ayiti si yo janm bay on milat siwo-libanè on ti plat manje lè y ap bay manje. Al mande yo si yo janm bay piki lè y ap bay timoun ki fè malnitrisyon piki ann Ayiti. Sèlman ti nèg nwa tèt grenn. Sèlman timoun ti nèg nwa tèt grenn. Al gade nan tout lopital, nan tout prizon, kiyès k ap soufri, kiyès ki anba chenn, kiyès yo mare, ti nèg nwa tèt grenn. Sa k fè sa? Paske gon diktati ekonomik milat siwo-libanè a mete nan mouda nou. Se nou sèlman ti nèg nwa tèt grenn. Tout prezidan w wè k ap pase la, e pa prezidan yo ye non. Se milat siwo-libanè a k ap dirije Ayiti wi. Se milat siwo-libanè a ki mete prezidan, se yo ki etire prezidan, se yo k ap dirije. Leta sa w wè la a, se pa leta ayisyen li ye. Ann fè yon analiz. On leta ekri an fransè. 95 pousan ayisyen se kreyòl yo pale. Gen malere ki pa konn menm kreyòl la li pa ka li. Epi lè y al fè yon batistè pou li, yo fè yon batistè an fransè pou li. Sa l konnen yo fè pou li la? Epi pou di leta sa e pou li li ye? Non, se yon leta fransè li ye. Se milat yo ki mete leta sa. Se sa k fè w wè pitit yo sèlman k ap jwi nan leta sa. Ebyen lè a rive pou revòlt la fèt pou nou di aba, aba diktati ekonomik Petyon mete a, milat siyo-libanè ap kontinye toupizi pitit pitit Desalin yo. Aba tout vòlè sa yo. Aba yo! Pa gen benyen kache lonbrit ankò. Pa gen, pa gen n ap plede e nan kwen n ap pale. Jodi a lè a rive pou nou site non vòlè sa yo ak tout sinyati yo. Renòl Dip, Reginald Boulos, Akra, Bidjo, se yo menm. Bosan, Les Carls, Cherif Abdala, Carl Brown, se yo menm ki bandi. Se yo k ap enpòte zam nan peyi a. Se yo k ap achte zam soti Etazini nan konplo avèk Etazini, nan konplo avèk Lafrans, nan konplo avèk Kanada pou yo vin tiye ti nèg nwa tèt grenn nan. Gèt manman yo!